Li enpòtan pou yon manman pase tan avèk chak pitit li separeman, swa yon randevou ak pitit fi li oswa yon randevou ak pitit gason li, paske sa ede ranfòse relasyon an. Epi yo kreye bon souvni. Lè yo pase tan ansanm, youn ak youn, timoun yo santi yo apresye, yo tande, epi yo gen yon koneksyon espesyal avèk paran yo. Se pou rezon sa mwen menm avèk pitit mwen yo, nou toujou pase yon ti tan ansanm. Mwen toujou ap chèche kòman sante mantal yo ye. Ti moman sa yo ede m devlope konfyans nan tèt yo, jere emosyon yo. Lè paran yo moutre yo apresyasyon, nou konprann santiman yo, nou ofri yo sipò emosyonèl, sa kontribiye anpil nan devlopman yo, nan sante mantal, yo solid, epi tou si yo ta gen yon pwoblèm ki parèt yo konnen kòman pou yo rezoud pwoblèm nan. Pa panse m bliye ti mesye m yo lakay la non, mwen achte.